Mezanmi, bagay la mande chèz, koze a mande chèz, mezanmi. Noye se yon ti tonton ki nan Sendomeng depi lè ti konkon ak ba. Gouman berejèn, konsa yo konn di. So, li pa konn manke fanmi l. Men, li ban m yon ti papye ki ekri, ki m wè ki ekri la, Noye Pierre. Men nou wè l? M wè li, men li ekri sa m wè l make. M panse nou kapab wè l byen. Èske m kenbe l tèt anba oubyen? Ok. Konsa. Noye, Noye Pierre li ye, Noye Pierre. So, Pierre se yon bagay ki anpil. Se yon sinyati ki anpil. Mwen menm mwen sot nan yon fanmi ki Pierre, grann mwen siyen Pierre. Men e moun Jakmèl nou ye. Li vin isi Sendomeng nan kanp sa ki rele Ilalgo. Depi lontan, lontan, tout moun ki vin la, ki gen 30 ane, ki gen 25 ane, yo di yo jwenn li la. Men lè m mande l, yon lè m gen dwa mande l, li di m li gen 10 an, yon lè l ka di m li gen 5 an. Bon, li ban m yon kalte laj, men Noye, ou pa ta renmen konnen fanmi w? Hein? Ou pa ta renmen jwenn nou fanmi w? Wi. Ou ta renmen jwenn yo? Men? Di moun yo kijan w rele non. Noye. Kijan w rele? Noye Pierre. Noye. Noye Pierre. Ou se pa ka kenbe ri non. Noye Pierre. Konsa w rele? Hein? Ou pa sonje non fanmi w? Fanmi m? Hein, fanmi m, m sonje tout fanmi m. Ou sonje yo? Wi. Kijan manman w papa w te rele? Manman m rele Sisilia. Sisilia? Wi. Ki bò l sòti? Jakmèl. E vre? Wi. E papa w? E papa w? Hein? E papa w? Papa m, papa m rete andeyò. Papa w rete andeyò? Wi. Kijan papa w te rele? Salnav. Salnav? Wi. Ok, moun Jakmèl yo, mezanmi, ede chèche fanmi. Ok. Li vin isi la. Ti sè m nan rele Manèt. Manèt. Manèt Mepizad Antoni. Ok. Ok. Mwen menm tou m se yon moun, m se yon moun ki pèdi fanmi m. M pa konn fanmi papa m. Men m wè mesye a, li vrèman apresye m. Depi lè m vin vann nan zòn sa a, li apresye m anpil. Li toujou la avèk mwen. Men moun yo ap fè l pase mizè konkou. E pa pou di moun zòn nan non, fi. Tankou fi yo, yo toujou ap manje kòb li, fè yon pakèt bann bagay. So, si l te jwenn kèk fanmi l ki ta fè l jwenn yon fi Ayiti, yon moun ki nan laj li, li menm, li t ap fè yon vi. Paske li ap viv pou kont li, li travay trè di, fè jaden, tou sa yo. Yon moun k ap sak a 200 000 peso, mezanmi, e pa ti kòb non pou moun ki konn kòb Sendomeng yo. Nan jaden, men li pa gon moun ki vrèman pou ede jere yo. So, m panse si yon fanmi l ta wè videyo sa, li di l sòti Jakmèl. Nan ki zòn ou sòti Jakmèl la? E Pa Palmis. Pa Palmis? Wi. Bon, non, m panse. Kòman? Dekouzè. Dekouzè? Wi. Bay non an byen wi, Djo Noye. Hein? Èske Noye chonje? Paske li sòti lontan, lontan, lontan wi. M panse mezanmi, l ap tande. Wè ou menm w ap ri. E tandiske, wè sa m ap fè pou li a, petèt li ka jwenn yon fanmi li ede l. So, e li pèdi fanmi l. M panse nou menm, si nou jwenn, nou rekonèt li, nou kapab fè m konnen. M ap ban nou nimewo m an prive pou nou ekri m, pou m ka fè nou an kontak ansanm avè l. Paske n ap vann bò lakay li. Men kay li, se la l rete. Mwen menm, mwen vann devan lakay li pandan wikenn. Ok? So, m renmen nou anpil. Pataje videyo a pou l ka jwenn fanmi l. Dakò? Mèsi.